Bonjou, bonswa tout moun, zanmi m yo, kòman nou ye? M trè kontan rekwaze ankò yon fwa semèn sa pou n kapab vini pote yon nouvo videyo pou nou. Deja n ap di nou byenveni sou chanèl pa w la ki se Jean Neymar TV. Se zanmi nou Simon ki ansanm avèk nou ki pral enfòme nou. Videyo jodi a mennen n dirèkteman sou zile Lagonav kote nou pral pale de moun ki ap viv sou zile sa a kote gen yon maladi k ap ravaje popilasyon an ki se maladi chabon. Sa fè kèlke tan popilasyon an li ap soufri avèk maladi sa a, otorite yo pa fè anyen. Nou t ap swiv, sa fè kèk tan nou t ap swiv, nou jije li, nou te jije l nesesè pou n kapab vini avèk yon videyo sou sa. Jodi a, nou pral enfòme n de maladi sa a ki ap fè ravaj sou zile Lagonav. Wi, se konsa, jan m di nou an, mezanmi, moun ki ap viv sou zile Lagonav yo, y ap pase yon moman difisil kote maladi chabon li ap ravaje popilasyon an. Nou konnen zile Lagonav se youn nan zile ki plis enpòtan pou peyi a, se pi gwo zile ke nou genyen peyi Dayiti posede, men se youn nan zile tou ki plis abandone pa Leta ayisyen. Nou kapab di, an tèm de sipèfisi, zile Lagonav li genyen anviwon 688 a 800 kilomèt kare. Li genyen 11 seksyon kominal. Zile a li divize an 2 komin. Nou genyen komin Ansagalè epi nou genyen komin Pwentarakèt. Zile a genyen anviwon 120 mil abitan k ap viv sou li. Zile Lagonav gen yon potansyalite ki vrèman anraje an tèm de ekonomi. Se yon zile ki pwodui anpil, men vi avèk mwayen de transpò ki pa genyen, e danre sa yo pa ka vin nan kapital la. E anplis, popilasyon an tou, li abandone pa Leta ayisyen, kote pa gen dlo, pa gen elektrisite, pa gen swen sante, popilasyon k ap viv sou zile Lagonav la, yo abandone. Ebyen, mwen menm mwen t ap swiv sa gen anviwon 1 mwa edmi, 2 mwa, kote m te wè yon konfrè ki te pibliye kèk videyo sou sa, kote moun nan zile a yo t ap soufri avèk yon maladi ki atake po yo. Maladi sa a, yo potko ka dekouvri ki maladi li ye. Ebyen, sa gen anviwon 2 semèn kote gen yon jounal an liy sou zile a ki se La Nouvelle ki te vini avèk yon repòtaj sou sa, kote konfrè La Nouvelle yo ta pral pale de maladi sa ki ap ravaje popilasyon an, kote yo ta fè konnen ke se maladi chabon ki ap ravaje moun Lagonav konsa, kote yo ret konsa, ou yo gen dwa ret konsa, ou wè po yo leve yon gwo boul nwa, epi menm moman l tonbe grate yo, epi l atake tout po yo. Mwen te wè yon ti pitit sa nou pral gade la, se yon ti pitit maladi a li atake zye li, kote li prèske pa pèdi yon pati nan zye li, kote maladi chabon ap ravaje moun Lagonav. Se yon popilasyon ki lage de bwa pandye, si nou ap gade la, nou wè pa gen wout, pa gen elektrisite, pa gen dlo potab, pa gen anyen, anyen, anyen. Leta ayisyen yo abandone moun ki sou zile a. Nou rive nan yon moman n ap mande èske peyi a gen moun k ap dirije l. Nou rive nan yon moman n ap mande èske gen Leta vre. Nou rive nan yon moman n ap mande èske gen ministè, gon ministè yo rele ministè sante piblik an Ayiti. Zile Lagonav, jan m te di nou avan, l pa gen yon bon lopital, pa gen yon bon sant sante ki pou bay popilasyon an swen. Pa gen wout, bagay la li vrèman konplike pou moun ki ap viv sou zile sa a. Nou leve vwa n byen wo pou nou di otorite yo pou yo fè yon jan pou yo kapab al sove lavi moun ki ap viv sou zile sa a, avèk, k ap soufri avèk maladi sa a, ki se maladi chabon, espesyalman ti pitit sa a ki bezwen èd ijan pou l kapab opere nan zye li, kote maladi a li atake zye l, l ap ravaje zye l. Se konsa sa ye mezanmi, bagay la vrèman konplike pou moun ki ap viv sou zile sa, sou zile Lagonav, kote y ap soufri anba maladi chabon, otorite yo pa fè okenn entèvansyon. Nou menm ki ap swiv videyo sa, nou envite nou pou n kapab pataje videyo a pou plis moun ka wè li, pou. otorite yo kapab fè yon entèvansyon, pou l ka rive nan zye otorite yo pou yo kapab fè yon entèvansyon. Nou pral envite nou pou nou kapab swiv yon kout repòtaj de konfrè La Nouvelle yo ki te fè yon repòtaj sou maladi sa a ki ap ravaje popilasyon an sou zile a. Nou mande nou tou pou nou kapab abòne ansanm avèk chanèl e ansanm avèk paj La Nouvelle la ki sou Facebook pou nou kapab ede frè sa yo grandi paj yo a pou yo kapab avanse, paske nou menm nou fè sa, nou ba yo love la, nou mande nou tou pou nou kapab fè sa pou yo, pou nou kapab ede yo grandi chanèl yo a. Ni pa bliye, moun ki te nan mikwo a pou nou te kapab enfòme nou, se zanmi nou Simon. Pa pase sou videyo sa a san nou pa pataje l, pa pase sou chanèl sa a san nou pa abòne ak chanèl la. Non chanèl la se Jean Neymar TV. Deja nou te kontan ansanm avèk nou. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Ann swiv ti kout repòtaj sa a ansanm avèk konfrè La Nouvelle yo. 4 moun. Mal chabon an atake granmoun, jenn moun ak timoun nan lokalite Dangriyen. Pyès moun pa epanye, maladi sila tankou yon gwo lavalas ki pote ale tout sa l jwenn sou wout li, temwanyaj yo anpil. Dwèt sa m genyen ki t ap pede grate m. Pandan l ap grate m nan, m grate l, m grate l, m grate l. Li te grate m anpil. Epi, lè m wè l grate m twòp, m kite l. Epi l vin fè yon vye ti bouton tou piti. Nan demen si Dye vle, ti bouton an ap grandi. Chak jou ti bouton an ap grandi. Chak jou l ap grandi. Epi li vin tou wouj. Toutan l ap grandi, se ouvè l ap ouvè, l ap pran dwèt la. Epi li vin tou wouj kounya la, ponyèt la vin anfle rive nan epòl mwen. Zong sa te long, m ap grate, m ap bay, m bay, m fè, m vin jwenn kote, m pran bagay nwè a. M rale li sot anndan, kounya twou a vin vid, li vin geri deyò, men anndan l toujou ap fè m mal. Li te ban m 5 jou fyèv. Li ap pede grate, l fè ti blag, ti blag kòm ti boule. Lè l ap grate mwen, m pa grate l. Mwen ka savonnen men epi m mete pomad la sou li. Mal chabon an deja frape anpil moun, daprè Rosna Dupuy, k ap travay pou ministè sante piblik ak popilasyon. Maladi sa a, m wè l fè anpil ravaj nan yon zòn ki rele Twazanmi. Aprè sa, l pase nan Kajou, l pran 2 grenn. Aprè sa, l pase tou Marasa, l pran 2 grenn. Nou te resanse 17 moun. Aprè sa, m vin jwenn 3 moun ankò. Cheve siwo, koulè chokola, bèl danti, Youvnika Citel gen 6 lane li nan preskolè. Se ak dlo nan je kèk moun nan mache Dan Griyen ap gade kouman mal chabon an ap pete je dwat jèn tifi sila. Maladi a danjere, Youvnika Citel frikat, menm pale l pè pale. Ki laj ou? Ak 12 pitit pou l okipe, Rosmy Colin se manman Youvnika. Madam Colin sezi wè a ki vitès maladi sa ap kreve je pitit fi l la. M prèske gen 22 jou. M leve jedi maten, kounya sa te vin anmase. Diran sa vin anmase, diran pou l fè jounen an, m wè yon ti bagay ki leve sou do je a, tankou moun ki gen yon larijòl. Lè m wè tèt la gwo, m rele arann sante a. Lè l vini, li di m kouri lopital la avè l. Kounya m vin avè l. Diran pou l gen 3 jou, tèt li gwo nèt. Sou figi madam Colin ka konstate kouman zantray li ap rache fas a mal chabon sa k tabli katye jeneral li nan je avan dènye pitit li a. Menm jan ak lòt viktim mal chabon yo, Youvnika te gen gwo fyèv. Gen yon sant sante nan zòn lan, men li pa ase ekipe pou swanye kèk malad. Nan sant vil Pwentarakèt, se prèske menm kout baton an nan zafè lasante. Kidonk, madam Colin oblije fè yon trajè anviwon 45 minit pou l mennen Youvnika Citel lopital nan premye komin zile Lagonav. Lè l rete l m wè li an fyèv, fyèv la gwo sou li. M santi m pa kapab avè l. M al lopital avè l. M fè tout jan m ansanm avèk li kòm manman li. Youvnika Citel prèske fin pèdi grenn je a, si l pa pèdi l deja. Yon delegasyon ki sòti Pòtoprens te dwe rive Dan Griyen jodi vandredi a, men genlè sitwayen yo ap oblije tann anvan yo jwenn benediksyon MSPP. Nan vizit madam Rosmy Colin fè nan lopital Wesleyen an Sagalè a, se pou lendi yo ba l randevou. Daprè anpil obsèvatè, se gwo espesyalis nan je ki ta dwe wè je ti lezanj 6 lane sila, men podyab pa gen lajan. Sètman, yo di m se operasyon sètman, sa sètman y ap retire pou yo ka gade si je a gate avèk si l pa gate. Pa wè nan je a? Non, l pa wè ladan l non. Soufrans Rosmy Colin pa piti. Se tankou l te gen tranche. Non sèlman l pa konn kilè Youvnika Citel ap rale yon souf, zafè sante sou zile Lagonav pa koute 2 pyas. Travay mari dam sa ki nan 45 lane yo ap fè pa menm rapòte l lajan yon dlo sikre ak pen ak krèy pitit li yo. Mete sou sa, pèsòn pa lonje men ba li. Antouka, si n pran swen n tande vwa madam Colin, sèl kote espwa l kache, se nan pwovèb kreyòl ki di, Bondye konn pouse mouch pou bèf ki pa gen ke. Nou fè jaden, osinon e nèg la al vann jounen. Li ede timoun yo. M pa santi m byen, pase e ou pa gen mwayen nan men w. Sa ou te gen nan men w kounye a tout vin pase nan pitit la wi. Konbyen timoun ou genyen? M gen 12 timoun. 12 timoun. Wi. M pa t gen malman pou m te viv ansanm avè yo, vin jwenn ankò timoun sa vin malad nan men m ankò. Y ap viv yon jan, jan Bondye vle. Kote papa yo? Papa yo la wi. Menm papa yo pa viv sante. M ap depanse kòm se sou operasyon pitit la ye la. Se moman lajan m vin fè pou li. 7 mwa, èske leta yo ka ban m yon sipò nan maladi pitit la? Paske m santi m pa kapab ankò, m santi m dezole, m pa gen nan men m. Charlemania Deshommes.